Nan zòn Gran Ravin, ou se yon jèn e nou wè w gen zam nan men w, kisa k koz sa? Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Yon bandi Gran Ravin pa mete dlo nan bouch li pou l pale de rezon ki fè ke li kenbe yon zam nan men l. Alò, bagay yo konplike, bagay yo matchavèl anndan peyi Dayiti. Kounya se tout kote k ap frape, se tout baz bandi k ap frape. Ann swiv videyo a. Bonjou bonswa tout moun, pa bliye ou sou chanèl pa w la Ernso Motivation. Ann al nan videyo a. Nan zòn Gran Ravin, ou se yon jèn e nou wè w gen zam nan men w, kisa k koz sa? Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Sa vle di ou wè la n ap fonksyone nan zòn nan, gon yon eta de leta nan peyi an, sa vle di lè w ta vle chache yon ti aktivite pou fè, e menm yo menm k ap bay lòt nèg zam ki pou konbat zòn nou an, ki pou kraze zòn nou an, ki detwi zòn nou an. Ou wè sa m vle di w la, sa vle di zòn nan, nou menm, nou pa ka lage l paske gen yon ekip inosan ladan l, menm aktivite pa yo, yo bezwen regle, yo pa kapab. Si nou menm nou nan zòn nan la, nou wè inosan yo pa ka regle aktivite yo, e sa pou n fè pou n kraze lòt zòn ki anfas nou, pou inosan nan zòn nou yo ka regle aktivite yo. E sa nou oblije fè. Men zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Bon m pa ka jwenn travay. M pa gen anyen m ka al fè non. Tout kote pou m ta pase pou m ta al chache yon ti travay, yo bare l. Leta bay nèg yo zam pou nèg yo bare nou. Sèl 1 n te gen kòm wout, si n ta vle ale gen yon ti aktivite oubyen paran nou ta vle ale gen yon ti aktivite, yo bare nou. Nou vin pa ka al regle anyen. Yo met yon pil sab nan 1 an, pou n ta pase, n pa ka pase kounye a. Gad kiyès k ap ba nou manje maten, midi e swa. Yon sèl chèf nou gen nan zòn nan, li k ap ba nou manje. Sa vle di, si li menm li pa jwenn yon aktivite pou l voye, pou l ba nou manje, kisa n ap fè? Kounye a, nou oblije kenbe zam pou n kraze zòn nan, pou n jwenn manje pou n manje. Pandan wè tout nèg sa yo avè nou la, yon ekip timoun yo ye. Timoun 15, 16, 17 jiska 20, 21 an. Sa vle di, e pa zam nan n ta renmen kenbe. Ki laj ou menm? Mwen menm, m apèn gen 21 an. E pa zam nou ta vle kenbe non. Pa zam nou, yon ekip ti bebe n ye. Èske se yon pwofesyonèl ou ye, ou t al lekòl, eksetera, tout bagay? Wi. M t aprann metye nan Don Bosco a la, sou Bisantnè a la. Sa vle di, wè sa m di w lan, m pa ka sòti, m al regle aktivite m, m oblije lage l konsa. Ki metye w t aprann? Monchè, m t aprann kouti. Ok. Wè sa m di w lan? Sa vle di menm jan zòn nan vin ye a, mwen m pa ka fè anyen, m oblije lage l konsa. Men se kisa w ta swete menm? Monchè, m ta swete kòmsi pou Leta kreye yon aktivite antre anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki kenbe zam yo depoze zam yo pou yo kreye aktivite yo bezwen kreye a. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Ok. Zam sa se ki non l? On AK 47 ki nan men m lan. Sa menm Babilòn nou pa pè. Menm Babilòn, AK 47. Menm Babilòn nou pa pè a zam sa la menm. Toutotan Leta pa chwazi met yon metye anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki vle bay metye yo, wè sa m di w lan, sa, gade, whatever Leta k vin la, n ap devore l a kout bal menm. Ok. Dakò, mèsi. Bò isi an pa gen wout pou n mache. E nan yon tou yo mete n. Nèg Tibwa, nèg dezyèm avni yo bare n, nou pa gen kote pou n fè. M gen pitit mwen k ap fè trafik moto, yo tiye l. Kounye an la, e li menm ki te pwòch mwen, e li ki te tout mwen. Yo tiye l, yo retire l nan men m. Kounye an yo lage m nan chen an. Tankou nèg Tibwa, nèg dezyèm avni, se yo menm ki gen pouvwa, nou menm nou pa gen pouvwa pou n mache, pou n fè oken anyen. Nou pa gen wout. Menm lè n ta gon moun ki mouri, nou pa gen kote pou n pase a moun nan. Yo bare, menm lè w pase anlè, yo al bare w anlè. W fè isit, yo bare w isit. Nou pa gen kote pou n pase. Men mezanmi, fòk gen jistis nan bagay sa yo, paske moun nan pran inosan l touye l, li boule l, li rache l, tout sa k fèt, tout se Gran Ravin. E Gran Ravin pa chache kont, Gran Ravin pa anmèdan. Ou mache la, moto ap pase, yo kanpe moto a pou yo fouye, pou yo mande w kilès ou rekonèt nan zòn, men pa gen bagay sa yo. Hein? Tout moun se moun, e pa bèt nou ye, yo pa ka bouche wout nou pou n pa gen kote pou n pase, kòman sa se fè?